Bonswa, bonswa, kòman n ye? Bonjou. Nou anfòm, m kontan m salye nou. E m se Guy France, Guy France Normil. Donk m vin la espesyalman pou m ka fè yon tutorial kote m ka idantifye suscriptores e moun ki ba nou spam. Osea konbyen moun ki abòne avèk nou, ki konbyen spam nou genyen. E pou n ka efase spam yo tou koz gen moun ki konn gen spam sou paj yo, yo pa konn kòman pou yo efase l. Donk m vin la pou m ka pataje konesans sa avèk nou. Premye kote n prale, nou ouvri ikòn YouTube a. Nou fè klik sou li. Nou fè klik sou ikòn YouTube a. Donk la l parèt. M ale nan foto sa a, nan foto sa k anlè a bò kote ti klòch la, m fè klik sou li. Donk la li di m, alò m fè klik sou li, m prale nan YouTube Studio. M prale nan YouTube Studio. M al nan YouTube Studio. La m al, epi m al bò isit nan vèsyon klasik a. M al nan vèsyon klasik a. Si telefòn ou, m panse si telefòn ou an espanyòl, osea si konpitè w an espanyòl, m panse w ap wè tout, w ap wè tout sa m di w la. Ou peze, ou mete l, epi m desann la konsa, m fè klik m desann. M al nan ir a la versión heredada. M fè klik sou li. La, ou ka wè non m la. E ou wè konbyen suscriptor m gen. Ou ka wè konbyen suscriptores m gen, ou ka wè konbyen tan de reproduction m gen. Entonces, la nou prale, n ap fè klik sou comunidad. Comunidad isit. Nou fè klik sou comunidad. Lè n fin fè klik sou comunidad, la m ka wè konbyen suscriptores m gen. La m gentan wè m gon spam. Pou efase spam nan, ou fè klik sou posiblemente spam. Li gentan monte la. La m fè klik sou li. M al la, m fè, m efase li. Ya, m gentan efase l la. Entonces, pou m wè konbyen suscriptores m genyen osea abòne, ou fè klik sou suscriptores. Sa se tout moun ki abòne avè m yo. M gen 2000, m gen 1200 moun ki abòne avè m. Ou wè sa m di w? Donk sa se moun sa yo ki abòne avè m. M ka wè konbyen tan yo gen depi abòne avè m. Pa egzanp, moun sa gen yon semèn. E m ka wè kantite souskripsyon l genyen tou, osea kantite abòne l genyen. Moun sa gen 71. Moun sa gen yon semèn igual, pero moun sa gen 275. Donk, pou ale nan configuración de la comunidad. Alò, m gentan montre n kote n ka elimine spam yo, kote n ka wè moun ki abòne avè n yo. N ap fè klik nan configuración de comunidad, de la comunidad. Donk nou ka wè moun sa yo, pa egzanp demwazèl sa ki anba la, li te ban m yon spam. Li te ban m yon spam, osea moun m pa vle pou wè sa m lage, m ka make non l la. Pa egzanp, non moun sa deja la deja. Mwen make non l, epi kèlkeswa sa m lage l pa ka wè l. Donk m kontan pou m te la avèk nou. Se yon reyèl plezi pou m te la avèk nou. M espere ke n al gade videyo a. Epi pataje l, pa bliye pataje l.